O, moun sa sanble yon moun mwen rekonèt. Mè wi, sa pa Chrismy? Waw, gad jan m santi m kontan, mwen pral akeyi madanm mwen je fèmen. Baby! Chrismy chérie! Mwen pa t santi m te ka viv san ou ankò non mon amour. Cheri vin anbrase papi w non, vin nan bra papi w non cheri. Dat m pa wè w baby, ou konnen m renmen w anpil. Sa fè w pa reponn mari w cheri hein. Reponn mwen non, dat m pa wè w m ap tann ou baby, sa fè lontan wi. Baby oh. Kote l fè la? Christy! Christy chérie! Sa pou fè m? Sa pou fè m? Gen moun pou toujou? Chris, Chris, pa fè konsa cheri. Oh, kote w pral la? Oh baby, mari w wi DS wi. Mari m DS. Baby, ou gentan bliye m? Mari m. Eh, ti moman sa ou fè ou pa wè m nan ou gentan kite m pou sa? Sa vle di nèg la gentan pran kè w konsa baby? Pa gen de kite. Wow, ban m rele manzè m wè si m kapab jwenn li m ka fè yon ti pale avè l. Alo, bonswa, kòman w ye? Anfòm? Bebe, pou mwen m pa anfòm non cheri. Depi lè w fin ban m nouvèl avan yè a m santi m chagren bebe. Paske se ou menm sèlman m te genyen e se sèl ou menm tou ki te toujou la pou konble tout vid mwen yo bebe. Men si toutfwa w ta ban m yon dènye chans, si tout bagay te ka amelyore nan fason pa yo cheri. Shit man, bagay sa banm anpil pwoblèm wi man. M pa ka konnen kisa kap pase mari w man, shit. Yon ti moman nou ansanm nou byen pwòp, nou alèz nap pale ansanm bay bèl ti blag, epi l nik rete konsa li chanje. Shit, m pa ka konn sa kap pase konsa non man. Bagay la vrèman domine m wi man, shit. Franchman m pa wè kisa pou m fè non man. Bagay la banm anpil pwoblèm, map plede panse menm depi avan yè a, franchman man. Men manzè dwòl anpil tou man. Shit man. Ou nik ansanm a moun nan yon ti moman man, moun nan nik fon ti deplase lal lakay li, epi lè w rekwaze avè l man, ou wè moun nan gentan domine l pa ka di w kisa l genyen man. Shit, bagay la banm pwoblèm man. Omwen man, moun nan te ka pale avè w. Moun nan te ka pale avè w pou di w ki pwoblèm li genyen. Just si yo gon bagay ki pase l, li pa alèz. Men moun nan rete l pa vle pale avè w, ni tande w man. Moun nan gentan eksite nan yon eta parèy konsa. Shit man. Ah waw, Chrismy, ou pa ta fè bagay yo konsa cheri. Kisa m fè la? Ou konnen m renmen w baby. Ou renmen m? Hee. Kounya la ou renmen m, ou pa gen lajan pou w ban mwen. So, m jwenn yon lòt ki ka ban m lajan, m pran l. Pa met bagay ou renmen m ou sesi ou sela ankò nan tèt ou pitit. Men baby, sa k di w ke m pa gen lajan kounya, hein? Bon, se bon m ki gen lajan non. Ou ka wè mwen dòmi pòv, jodi a m leve rich baby. Hein? Sa vle di nèg la gentan okipe kè w konsa ou bliye m nèt? Ou tou di l cheri. Waw, Chris, kite l pou mwen non baby, ou konnen m renmen w. Eey pitit, krache sou lestomak ou twò fò, pa janm repete bagay sa ankò tande. Oh baby. Oh baby kisa? Konsa menm? M pa baby w ankò. Chris, men mwen menm ou te konn ap chouchoute a cheri. Ok, sa gen yon nonb de tan li pase, m pa konsa sa, m bliye bagay konsa. Waw, ebyen, ou fè m vrèman tris. Poukisa w fè m kanpe la? Paske m pa t panse w te ka reyaji konsa cheri. Poukisa w fè m kanpe la? Jan ou konn w ap di m ke w renmen m. Oh! Sa rive plizyè fwa. Ou ka toujou ap di yon moun ou renmen l, li endiskitab, poutan e pa serye. Bon, ou pa ka ban m lajan. Ou ka ban m lajan? Ok baby, mwen konnen ou renmen mennaj ou a. Men pa kont, se ou menm ki fè m renmen w tou. Bon cheri ou fin fè m damou epi ou vle kite m. Men poukisa cheri? Waw baby. Men baby, eseye tande m, eseye konprann mwen cheri. Baby, baby, tande m, tande m non. Kè ou se. Manzè kite apèl la nan zòrèy mwen. Ou pa ka fòse moun nan nan lavi paske lèske yon fi te renmen w, men te wè l di li pa deside pou l avè w, ou pa ka di l anyen. So, mwen dja voye mwen kanmenm. Bon, kisa m pral fè la? Se manzè ki te ban m lajan an, li kite. E ti kòb sa pa ka menm fè anyen pou mwen. Bon, kè m ale. Bon m pran ale. M pa ka ret gad sa konsa menn. Non menn, fò m chache konnen ki pwoblèm mari w genyen. Imajine w menn, moun nan se bon zanmi w, e sitou youn nan pi bon zanmi ke m genyen menn. Moun nan nik rete l domine konsa menn. Non. Paske lè w se bon zanmi yon moun, si toutfwa moun nan gen yon pwoblèm k ap pase l, ou sipoze toujou la pou li. Wi e sa, fò m chache konnen menn. Kòm m te pwomèt li nan semèn nan, m gen pou m al lakay li. M panse m ap tou pwofite jere tout bagay yo. M pa pou chita la non, bon m al, ban m antre anndan non m al poze. Oh cheri konsa menm, kounya m gen lajan. Mwen pa menm jan ankò non cheri, banm moutrew. M chaje avèk kòb wi baby, gade bous mwen chaje ou pa wè baby, tout sa se kòb wi ou pa wè. Sa poko lajan pou ou? Christine. Sa pa lajan, ou pa konn wè, ou pa t wè valè lajan m te manyen oparavan? 40 mil dola la wi baby, 40 mil dola wi. Kòb pou m al achte yon lòt machin wi. Ah, m wè plis ke sa. E m kenbe plis ke sa. Ou poko gen lajan. Baby kite m tande baby. Kòman m pa kite w la, sa m pral fè avè w ankò? Non, ou konnen ke m renmen w. Renmen m. Ou ka renmen m, men mwen menm non. Chak jou m panse avè w, chak jou m anvi wè w, nan rèv mwen menm m bouke wè w baby. Sa se ou menm, men se pa mwen menm. Epi m kòmanse kanpe la twòp. M ap deplase wi. Chrismy, ou prale vre ou pap banm yon chans pou m antre nan vi w? Deyès. Poukisa? M pa m gentan gon moun nan vi m deja, m pa bezwen ankò. Ok? Sa vle di lajan ki pran tèt ou konsa ou oblije kite l? Kòm sa w pa ka konprann mwen la? Bon ou tou wè l epi w ap pale toujou. Waw bebe, m pat panse ou te kapab reyaji konsa, jan ke w te konn ap fè m pil pwomès. M panse avèk tout sa ke w ap di m yo. Tout se vanite. Pou mwen m te panse se te reyèl. E m gen lòt bagay m ap fè la paske jodi a se yon bèl jou pou mwen, pou m kapab rilaks kò m. Kèt mesye, Donald kite m vre mesye. Bon, sa m pa ka konprann, pou jan m wè li fè djòlè pou mwen, di a m bon ti gason, m se yon lòm prestans, toujou ap di m konsa waw, m se premye sèl gason ki nan vi l. Pwoblèm wi. M pa t gen lajan, men jounen jodi a, lavi m chanje. Ou kwè jan m ap byen pase? Kibò? M sot travay, m trè klasi byen. Ou kwè m ap pi byen pase ke ou? Wi, mwen toujou rete nòmal, m toujou bèl jan w te ye a. Epi? Men pa kont, lanmou m pou ou pa janm chanje cheri. Pou ou, men pa pou mwen. Waw, waw, waw. Se la m kòmanse kanpe twòp. Kismi, ban m yon chans non baby. Ban m yon chans non. Dezole, dezole, dezole. Mwen renmen w anpil wi cheri. Bliye non m, bliye non m mesye. Chris. Dezole. M renmen w wi baby. Waw. Kèt mesye. Mwen pèdi tout espwa m. Se kounya m wè Chrismy parèt sou mwen. Fanm nan kite m free man. Bon kounya kisa m pral fè hein? Gen yon fanm Canada k renmen m, m pa wè manzè nan rèv mwen. Pa wè l nan lespri m. Se Chrismy ki ap plede pase nan lespri m maten, midi, swa. Pandansetan Chrismy kite m. Kèt man. Kiyès ki wè m la? Oh Bea wi. Baby, m anfòm wi cheri ou menm? Ah wi. Wi cheri. Kijan m di la fòk ta wè jodi a. Woy, m pap ka vini non baby, m okipe anpil. Ah wi, serye. M vrèman okipe baby, dezole cheri m pap ka vini. Ah, konnen, e m anvi wè w, ou wè ti sik ou te mete nan mwen an. Jiskaprezan, li pa janm fini non. Ah baby, konprann mwen non. M bezwen vin kote m la menm non. Sa k pase? Ou di m ou pap ka vini. Ah, ki bò di m e jan m te pase avan ya, otomatik la. Kòmsi ou vini ou pè non. Mennaj ou paw ou abitye a bagay la, m pa kwè w te ka fè l. Ki jan m a swen la. Ebyen ok baby, ou di m fè sakrifis lan pou m ap fè sa. Dakò cheri. M ap vini. Ah w ap vini? Ebyen pa gen pwoblèm. Ebyen m ap tann ou rive sou mwen bèt cheri. Ok, m ap tann ou, m ap kite yon sipriz pou ou cheri. M ap tann ou bebe. Je t'aime. Antouka fòm fon fason wi pou m eseye bliye manzè nan vi m. Paske si m pa bliye l nan vi m, li pap janm bon pou mwen. Se pa nòmal menn. Fò m eseye bliye l wi. M pral chache yon fason pou m bliye l nèt. Fò m jere sa. Sa ban m ale wi. Gyèt! Sa m ta fè la? Sa m ta fè, sa m ta fè? Kyèt, fò m ta al achte yon sòs pwa. Avan yon bon non, kou papa, bay fè 3 ke men, fèt kare. Apre, kyèt, fò m achte yon pwa. Fò m ta gen yon konprime tou, wi, kyèt. Ban m gentan rive anba, paske la, pa gen lage mwen. Waw! Kèt! Talè. Alò m wè ti grenn k ap vin anlè a non Jezi. Mwen se sa m t ap chache a. Kèt! Misye gon fason l mache waw! Li vrèman nan sans mwen wi. Talè, sa m ta fè la? Ki sa m ta mare la? Ok. Waw men l ap mare la sèt. M pral frape l pou m wè sa l ap di m. Zanmi m, abòne avèk chanèl la e pa bliye peze bouton notifikasyon an pou kapab swiv rès mini seri sa. E si tout fwa pati sa rive sou ou, kite yon kòmantè, like e patajel avèk fanmi w, zanmi w yo. Let's go!